Kenya, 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 kisa sijè a ye? Yon sèl pawòl sou rezo sosyo a, sou tout medya an liy yo, se Kenya rive sou nou. Eben, kisa pawòl la ye? Eben, daprè deklarasyon plizyè medya ameriken, yo fè konnen ke nan kèlke zè ankò, paske l deja fè 11 è, nan kèlke zè ankò, Kenya yo gen pou yo antre nan peyi Dayiti. Men kisa, e èske se tout fòs la k ap antre oubyen nou kapab di mwatye ladan? Bon, l pa menm mwatye menm, paske yo pale, gen yon pòsyon ki pale yon kantite de 200, gen ki pale yon kantite de 400. Anvan tou, nou salye tout oditè, oditris k ap tande nou nan lè sa a. Ou menm ki se zanmi fidèl, abòne ki toujou konekte ansanm avèk nou, pataje videyo nou yo pou w kapab ede nou avanse pi devan. E ou menm tou ki ap gade videyo sa pou la premyè fwa, ou poko fè pati fanmi an, yon sèl fason ou kapab ede nou se abòne, pataje videyo nou pou w kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. Non pa nou se Salmis David, nou toujou la pou nou kapab enfòme w, al chèche enfòmasyon pou nou pote ba ou. Eben, jodi a, n ap di tout moun, tout Ayisyen konsidere, nou kapab di tout Ayisyen konsidere ke patri nou an danje. Lè nou di patri nou an danje, lè nou di patri an danje, se kisa bagay la ye? Patri an danje paske lè yon lòt, yon fòs k ap soti nan yon lòt peyi ap vin pile teritwa peyi nou, kote ke nou kapab di 80 pousan Ayisyen pa dakò l, 80 pousan Ayisyen pa asèpte l, nou kapab di se nou, menm jan, nou kapab konsidere kòm de anvayisè, moun ki anvayi peyi a, kòm lè yon peyi, yon lòt peyi anvayi l. Se kòmsi nou te kapab konsidere l konsa. Paske lè fòs la vini, èske fòs la li menm se yon solisyon l pral pote? Wi, yo kapab vini vrèman vre, yo pa t dakò pou nou menm lè Ayisyen pou nou kapab antann nou e ansanm ak bandi yo, gon chita pale pou nou kapab jwenn solisyon. Men yo menm pa rann kont ke yo kapab vini, yo bay lajan, yo envesti kòb yo, epi ou pa janm tande bandi ankò. Men èske se sa tout Ayisyen ap tann? Ayisyen, se pa sa n ap tann. Nou bezwen pou tout Ayisyen kapab lib, pou tout Ayisyen kapab fyè d'être Haïtien, pou yo kapab fyè lè yo nan peyi yo, lè yo von kote, pou lè yo mande yo ki nasyonalite w, pou di wi, mwen se Ayisyen. Ou konprann? Paske anpil Ayisyen, dèfwa yo toujou ap kache nasyonalite yo, paske yo konsidere kòmsi m ta di w, Ayiti a se yon kritik li ye. Lè w di w se yon Ayisyen, se yon jouman li ye, se yon kritik li ye. Sa ki fè sa, se paske nan peyi nou, nou an 2024, nan peyi nou, pa gen kouran. M pa kwè gen yon peyi nan mond lan ankò, non. M pa fin di l a 100 pou 100, men nan Amerik la la, l ap difisil pou jwenn yon peyi ki pa gen kouran. Nou kapab di lakay nou, moun ap mouri grangou, moun ap mouri grangou, dèske moun nan pa gen ti dlo a sèl, sèlman li oblije mouri. Se pa mwen k ap di l, nan plizyè medya yo nou wè, e Mackenson t ap fè yon travay, n ap wè yon seri de moun li te konn rankontre nan ki sitiyasyon moun sa yo ap viv. Yon peyi ki gen Leta, yon peyi serye, sa pa t ap janm kapab konsa. Eben, jounen jodi a, Mackenson lage pye l, paske yo soti pou yo touye l, daprè deklarasyon l, se sèl Fredrickson Zone pa fè moun ki rete nan konba sa a. Eben, nou bezwen yon revolisyon agrikòl pou pèp la jwenn manje pou li kapab manje, epi nou bezwen yon revolisyon pou nou kapab endepandan, pou nou kapab fyè dèske nou se Ayisyen, e pou Ayisyen sispann kouri kite peyi a, al chèche lavi miyò lòt kote, pou yo kapab santi yo alèz lakay yo, pou yo kapab vakye jan yo vle nan aktivite yo. Poukisa ke nou gen lame, nou gen lapolis, èske yo pa ta ka reponn avèk bezwen sekirite peyi nou? Wi, yo te kapab, men sèl bagay yo bezwen, se qu'on appelle ankadreman. Pouki yo pa chwazi ankadre l pito, ankadre lame nou, lapolis nou, BSAP nou, pou nou kapab jwenn solisyon avèk kriz peyi a ap konfwonte jounen jodi a. Ou menm oditè, oditris k ap tande nou nan lè sa, ou kapab kite nan yon kòmantè. Èske, daprè ou menm, fòs la k ap vini an, l ap yon solisyon pou peyi a ou pa? Paske fòs la, kisa l ap vin fè? Ou panse li pral vin goumen a Babekyou? Li pral vin goumen a Izo? Pral vin goumen a Ti Lapli? Bon, si menm ke l ta vin goumen avè yo, ou panse touye Izo, touye Ti Lapli, touye tout grenn bandi ki gen nan peyi yo, èske se sa ki solisyon peyi a? Non. Èske ou panse tou, nan al chèche, yo di w yo pral chèche Babekyou, yo pral chèche Izo, ou panse gen anpil ti malerèz k ap mouri? Gen anpil moun ki pa ka manje k ap mouri? Gen anpil moun ki pa gen kote pou yo rete ki pral mouri? M swete chak Ayisyen k ap viv atravè mond lan, demen si Dye vle, nou kapab di nan kèlke minit ankò, paske l prèske minwi, nan kèlke minit ankò, e nou kapab menm kou w te nan travay, kikonk sa w t ap fè a, reflechi avèk peyi a. Paske nou genyen, nou gon èlmi ki ap anvayi nou. Nou gon èlmi. Nan moman sa, m pa panse Ayisyen pral konsidere e nèg a zam yo kòm èlmi yo. N ap konsidere etranje ki anvayi nou kòm èlmi nou. Paske se pèp ayisyen ki gen dwa pou li kapab chwazi kiyès moun li vle, kiyès moun li asèpte pou kapab dirije l. Mwen menm mwen pa gen devwa pou m chwazi yon moun nan bouch, men se pèp ayisyen pou k chwazi kiyès moun, paske la voix du peuple c'est la voix de Dieu, kiyès moun k ap vin dirije l pou k fè eleksyon, lè sa nou chak grenn ayisyen n ap kapab al vote nou di men kiyès moun nou vle pou kapab dirije peyi a. Ça ne serait pas ça, peyi a ap toujou dirije avèk koripsyon. Nou p ap janm genyen moun serye nan peyi a. Ça ne serait pas ça, nou les Haïtiens k ap viv aletranje, sa k ap viv Chili, Brezil, Sendomeng, n ap toujou nan kouri. Y ap toujou imilye nou paske lakay nou, nou pa gen lidè. Lè yon timoun e ka vwazinaj l ap mache manje sèlman, li pa gen papa pou pran swen l. Tout lòt timoun ranse avè l. Tout lòt timoun ba l zoklo nan tèt. Men imedyatman yo konnen w gen papa k ap pran swen w, yon papa k ap ba w manje, yon papa ki ap peye lekòl ou, yon papa k ap abiye w, eben lòt timoun ap respekte w. Si lè nou, Ayisyen ki ap viv aletranje, nou wè nou pa gen valè, yo pa respekte nou, se pa paske nou pa gen valè vre. Se paske nou pa gen otorite, nou pa gen reprezantan, nou pa gen moun pou k reprezante nou nan lòt peyi yo. Se sa k fè yo ap imilye nou. Men depi soti sou mwen menm, rive sou ou menm, ale sou li menm, si nou tout pran angajman nou, nou di sa pa ka ret konsa, n ap chanje sa, eben sa ap chanje zanmi. Sa ap chanje, sa p ap rete konsa. Nou, jenès ayisyen an, li lè li tan pou nou tande jèn gason, jèn fanm ki gen 18, 19, 20 an, 22, 23, 24, 25 an, ki pral antre nan politik peyi a pou nou kapab mete peyi a sou yon wout devlopman, pou nou met peyi a sou yon lòt wout. Paske 10 dènye ane sa yo, se yon seri de granmoun k ap mennen nou, yo p ap mennen nou sou bon pò. N ap swiv, sèl bagay, chak grenn Ayisyen nan kikonk peyi w ap viv la, rete vijilan paske lapatri an danje. Se te zanmi w Salmis David. Ke Bondye beni chak moun k ap gade videyo sa, ke li beni Ayiti.